Bon, ti non jwèt. Boy. Boy? Ah. Genlè w renmen anpil, an manje anpil boy. Ah, se pa boy sa. E boy ki siyifi gason. Dakò. A gen la, gen la. Oh, sista cheri. Oh, mami, oh, sa k ap fèt la? Cheri. Oh, ou vini ou pa menm avèti m w ap vin la? Men lè m ap rele w m pa ka jwenn ou cheri. E vre? Telefòn nan genlè te ti chaj. A gen la cheri. E mwen anfòm wi. Ou sot travay? Mwen sot travay apèn, epi m fè ti chita la, epi apèn zanmi w parèt. Ok, ok. Awè sa anfòm cheri, ou manje? Anfòm, wi. Ebyen, sa w fè la, ok? A gen la madanm, w ap vin fè ki vant pou ou la? Ah pitit, ou konnen. Strès. Ou konnen jan peyi a ye a. De sa n ap tande, de sa n ap wè. Nou pa ka ok, nou pa ka anfòm. Te kouche lakay la pa t ap fè anyen. Mesye a se sèl dòmi depi te li pa al travay, se dòmi, manje, anyen ankò. Kounye a m te oblije vin kote w, men malerezman m pa t wè w, se mari m te jwenn. Pitit, resi kot mesye a. Oh! Kòman sa ye pitit, ban m istwa yo non, kòman mesye a pran sèvèt lan pou ou? Bon, m poko jwenn moun non, ou konnen m te di w deja, m poko ka pran kenenpòt moun mete lakay la. Epi tou, yon ti zen m vin ba w. Pa gen. 14 fevriye pitit, mesye sa di m konsa l ap ban m yon sipriz. Oh oh! Pa mande m koze. Sa w konnen mesye a vin avèk mwen? 3 bout kann yo mete nan yon sachè pote ban m. Tèlman fè move san! M rayi tèt. Santi m raz anpil, anpil, anpil. 3 bout kann? Bon m di w, mwen menm sa fè, sa m ka di mwen menm. Petèt e sa l te vin gen, men pou m byen di w, mwen menm m te byen pase mwen menm. Non, mesye a gen kòb. M pa konnen si se lòt fi l ap okipe deyò. Ou konnen gen anpil gason, depi yo fin marye ansanm avè w cheri, ou gentan pa enpòtan, vant ou te gentan gwo, ou te gentan gen tout pwoblèm anndan kay la. Oh, pitit m santi m vle fou, m vle pran lari tèlman. Epi tou, m panse se teste l ap teste m, ou konnen dèfwa gason yo, dèfwa yo konn pote yon bagay ba w, epi lè w pa pran l, aprè sa te gen lòt sipriz dèyè toujou. Oh, ma. Kann nan manke rach. Epi m pa rete non, m konnen m sòti lontan e menm si jan sa ye m pa ka rete deyò pou anpil tan men m kontan wè w Mwen menm tou cheri. Pa dekouraje, petèt e mal sa l te gen pou l te ka ofri ti bout kann. Ah ebyen ok, mèsi. Pa sòs ou la m jwenn. Sof ak bon lajan la m genyen men m pa ka nan bon konsa men. Kat m ap jwenn la. Ti mesye m pa. Eh, Isabelle, bonswa. Gade. Ou ka akòde m kèlke minit, silvouplè, Isabelle? Kòman? Ou akòde m kèlke ti minit pou m pale avè w, silvouplè. Pa gen pwoblèm, non. Anplis de sa, ou konnen ke nan semèn dènyè a, m sonje m te wè w yon kote, epi tou, sa te vrèman epate. E jodi a ankò, mwen wè w, sa vrèman te choke m. Vrèman, ou te wè m? Wi, m sonje avèk yon dam ou t ap pase epi te vrèman touche m, te vrèman apresye m. Dakò. E alò jodi a la, se bon pou m rankontre w ankò, pou fè pale de sa ankò. Pale de kisa? Bon, pou n rive pi lwen ke m se yon moun ke m ap gade w depi lontan, men sa fè lontan ke m pa t janm ka wè w. Men la, nan dènye. M rankontre w epi tou pandan m wè w pase avèk yon manmi, m pa konn se manmi w oubyen kisa l ye, se matant ou, men jodi a se pi bon jou l ye pou m fè ti pale avè w. M pa konnen tou si sa pap deranje w, m te gen nimewo pòtab ou plis pou kontinye pale avè w. Dayè m wè se yon bèl timoun, bèl timoun. Ou wè sitou, ou se yon bèl timoun nwa e Bondye ap, wè moun sa yo Bondye ap chache a. Ou serye la? M konnen jodi a tou Bondye ap fè w ke. Wi, m konnen sa. Ou t ap chèche pawòl nan syèl pou te desann sou latè pou te vin di m. Tande. Ebyen, pa gen pwoblèm. Kòm m prese, ban m pataje nimewo w ansanm avè m. E alò, ou konnen m apresye w plis toujou? Wè, e sa ki vle di sa? Konnen, si te mwen gen bandi nan deyò a, sa fè m prèske mete kòd sou telefòn nan, ou konprann? Mèsi. Yo, cheri, m p ap ba w manti, ou pa di m non non. Fadou m rele. Waw, anchante Fadou. Dakò. Non, pa se, bon, se popilè, depi w di O, ou gentan di C a. Dakò. Ou konn non an, depi w di O Jezi, ou ka di O C. O C. Fadou, m kontan. A la pwochèn. Ebyen, ok. Dakò. Yo, mwen ti manzè, men. Fè maka pou bèl timoun konsa, men, pou m pa di lanmou. E, oh, bèl timoun konsa, moun ap chache, wi. Mwen sitou, depi sa, men. Yon bèl fanm nwa konsa, men, kay konsa, m pa pran ti men, m pa vle, men. Kèt, men. Mwen sou pa sa, non, men. Kouzin! Kouzin! Pale w! Vin chita. Wi, sè. Zanmi m nan vin kote m la, bon m ba w istwa. E pa ri m ta ri sa non. Mwen ri, m koube tèt mwen pou l pa wè. Ou ede m pou l pa ri. Depi se zen w menm, ou pa wè m p ap jere zen w menm. Bon blag m ap bay tout pa nan zen non mwen menm. Kounye a menm l ap esplike m, li te vin wè m la. Ou sonje zanmi m te di m t al lakay li a? Kounye a l di m konsa, l ap esplike m pwoblèm li a mari l. Men ou konn sa k fè m ri, m pa ka ri. M ap pale avè l, m kouri. M kouri bese tèt mwen. Sa w konnen mari a ofri l kòm chokola? 3 bout kann. 3 bout kann! E ou mari? Eben, si w wè sa, 3 bout kann sa yo, wi, kale mete nan chanm li. Kisa? Tout bon, wi. M pa gen pwoblèm paske l di m 3 bout kann nan, non. Se fason l di m nan, non, li di m pawòl la, wi. Li m konn sa l ban mwen 3 bout kann. E jan l di m pawòl la fè m ri an. Ou pa ka pa ri. Ou pa ka pa ri. M di l konsa. Ou ta ri, ou pa ta ri? Non, li pa ofri, se pa t anyen, se yon jès damou li ye. Men jan l di m pawòl la fè m al ri an. 3 bout kann kouzin. Bon, si se sa l gen pou l bay. Pito te ba l yon sirèt. Jan w tande a mesye, mwen menm sa k fè m ri an. Se pa sèl jan l lage pawòl la 3 bout kann li ba l. Non, m pa t ap pa ri tou. Si te mwen, m t ap ri tou. M pa t ap ka kenbe. Nòmal, mari a te gen dwa ba l 3 bout kann. Ou te ba li nan pate kado. Cheri, m pa mande l sa l ye. Men san sèl e jan l di. Kouzin, si te ou mari a vini pou 14 fevriye l ba l 3 bout kann. Pou mwen, m pa ba w manti, m t ap bat li ak kann nan. Bon, bon, pa fè sa. M t ap bat li. Pa fè sa. M t ap bat li. Kouzin, m t ap bat li ak kann nan. Non, non, e pa pou se chokola. Oh, oh!